Planifikasyon familyal la, kòm ke non an endike l, se yon sòt de planifikasyon ke moun nan fè pou l jere pouvwa fè pitit li. Si pa egzanp moun nan te fè yon pitit nan mwa sa a, li gen dwa di ke l poko ka ansent ankò. Si l vle fè yon lòt pitit nan 2 zan, li kapab pran yon planin ki pou pwoteje l, ki pou ede l pou l konnen kilè pou l tonbe ansent. Sa fèt plizyè fason nan lopital yo, nan sant de sante yo. Nou genyen konprime ke moun nan kapab pran chak jou ki rele Lofemenal. Nou genyen yon piki moun nan kapab pran chak 3 mwa. Nou genyen yon lòt planin 3 zan, 5 an. Nou genyen 10 an ke doktè kapab fè pou moun nan, tou sa. Nou genyen kondòm osi. Enpòtans familyal pou fanm yo, li ede yo kontwole pouvwa fè pitit yo. Sa anpeche ke moun nan, si moun nan pa deside fè 4 pitit, li pa deside fè 5 pitit, oubyen li anvi fè timoun yo a ritm ke l vle, pa egzanp, si l vle fè yon timoun chak 3 zan, li vle fè yon timoun chak 1 an, li kapab pran planin nan pou ede l kontwole pouvwa sa. Jodi a, nou mete anpil aksan sou mesye yo pou y akonpanye madanm yo nan lopital yo. Pafwa moun yo gen dan ansent, se vre, men se pa sèl yo menm ki konsène. Pou sela, n ap fè swivi avèk planin familyal, ki trè enpòtan pou medam yo. E nan planin familyal la, se pa sèl pou medam yo li enpòtan, li enpòtan pou mari yo tou. E li enpòtan pou mesye yo konprann tou, si fi a fè yon planin, l ap ede mesye yo, sitou nan nivo ekonomik, paske bagay yo pa tèlman fasil kounye a. Fòk timoun yo al lekòl, fòk timoun yo manje, tout bagay. E madanm ou ap ede w nan afè pouvwa de fè pitit, fè pitit, fè pitit toutan. Konsa, menm si se ou ki ap pote lajan, men omwen l ap ede w avèk vi familyal la. Li trè enpòtan pou mesye yo enplike yo nan sans sa, pou yo konprann ke planin familyal la se yon bagay ki enpòtan pou madanm yo. E toutotan ke yo akonpanye madanm yo tou vini lopital la, gen plis enfòmasyon y ap genyen.